Mwen se Richie, yo ban m ti non Gate Klas, e m ap pale nou la de Addiction Media, ki se yon ekip jèn ki pwomèt pou voye kilti la monte nan bay bon enfòmasyon. Mwen menm depi bagay la pa gen manti, voye monte ladann, m back up li. So ba yo like la sou Facebook oubyen tcheke yo sou site yo nan www.addictionmedia.com. Nou bezwen bra yo. M swete nou pran tach sa a kè epi pou n delivre paske pèp la bezwen verite. Gen yon patnè ki gen yon mennaj, men misye te konn fè de bagay vrèman kòmsi pa gwo bagay, pa gwo gwo tonton bagay, men se de bagay kòmsi fanm nan pap janm bliye. Epi vwala ke de moun yo pa ansanm ankò, ok. Pou yon rezon oubyen pou yon lòt moun yo pa ansanm ankò, moun yo kite. Epi misye rele yon zanmi, misye di zanmi an, monchè, e entèl kite m wi man. Bon, mwen menm a entèl nou kite. Men m ta renmen ke w al pale a entèl pou mwen, paske entèl just ap fè m mal, paske m ap soufri anpil. Epi patnè a mande misye, kisa ou panse m te kab di fanm nan k ap raple w? Misye di m ap di w de bagay. Pandansetan, fanm n ap pale la gentan gen yon lòt mennaj. Fanm nan pase plizyè lòt mennaj. Donk pa gen ankenn rezon si pandan misye pral pale avèk moun l ap pale a, ke patnè l al pale pou li a pa t fè yon bagay ki te make fanm nan, ke si pandan de bagay li te di l yo te kab fè fanm nan sonje ke se entèl. Ok? Ann di pa egzanp, fanm nan pa t janm al nan lanmè, pa t gen ankenn mennaj li ki te pase ki te mennen l nan lanmè. Ok? On egzanp m pran. Ann di mennaj li pa t janm mennen l nan bal, pa egzanp. Ankenn lòt mennaj li yo pa t mennen l nan bal. Epi premye mennaj ki mennen l nan bal la just rete nan lespri l, paske se ou ki te fè sa pou premye fwa pou li. Pa gen ankenn fanm ki janm bliye non premye mennaj yo. Sitou si sikonstans fè moun yo kite, men se de moun ki jis rete konekte youn ak lòt. Paske nèg la te gen dwa make fanm nan, fanm nan te gen dwa make nèg la. Donk, pa gen ankenn fanm ki janm bliye premye mennaj yo. On nèg gen dwa bliye premye mennaj li. Men on fanm pa ka bliye premye mennaj li, sitou si nèg la te bon pou li. Donk, patnè a rive, li di demwazèl lan ke, a, m vin pale avè w pou tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Men tèl bagay fèt tèl jan. Misye di, a, manzè di, a, entèl ki voye w. Ou konn sa k fè sa? Paske ti bagay sa a ke petèt nan tèt on ekip jèn jan, on ekip flannè, gen dwa konsidere kòm zouzout bagay lan, gen dwa vle di yon gwo bagay pou fanm nan. Donk chak fwa w gen okazyon, ti bagay ki pi piti anndan kay la ke w kapab fè pou madanm ou, fè l. Se yon okazyon an mwens ke w fè, ou bay nan relasyon w nan pou fanm sa a twonpe w. Tande byen sa m ap di nou an. Pi piti bagay ke w kapab fè nan yon relasyon, kit mennaj ou oubyen madanm ou, fè l. Paske se yon okazyon an mwens ke w bay mennaj ou an pou l twonpe w oubyen pou l al wè yon lòt moun, pou l al flirte avèk yon lòt moun. Ok? Pi piti bagay lan. Paske gen de fanm ki pa vrèman espèk gwo bagay. Si w pa gen gwo mwayen, ou pa ka ofri fanm nan gwo bagay, li p ap espèk gwo bagay. Men li gen dwa deside viv avè w pou lanmou, men ou pa gen dwa tou rete san w pa vle ofri l anyen ditou. E sa w ap ofri l la gen dwa pa gen ankenn kòb ladan l, men li wè l gran. E pa bliye nan mizik sa a, Jay Beatz di w sa l ta sipoze ofri fanm nan, se li menm ke on lòt nèg ap ofri l. Donk, lè w reyalize ke sa w te sipoze ofri fanm nan, mennaj ou, madanm ou, ke w pa t ofri l, enben, se ou k voye l al jwenn yon lòt nèg wi. Defwa, moun ou avè l nan relasyon an pa fòseman al twonpe w paske li vle twonpe w, men ou voye l al twonpe l, al twonpe w. Klè. Defwa se nou menm gason ki voye mennaj nou al twonpe nou, ki voye madanm nou al twonpe nou. Nou pa gen tan, nou pa gen, nou pa bay atansyon, nou pa bay afeksyon, nou pa gate mennaj nou, nou pa gate madanm nou, nou pa ofri mennaj nou oubyen madanm nou flè, nou pa mennen l nan sinema, nou pa mennen l nan lanmè, nou pa fè trip avè l, nou pa soti avè l. Defwa nou pa oblije ap fè bagay avèk fanm nan nan kay la tout lasent jounen. Nou ka deside fè bagay avè l nan machin nan, men atansyon lapolis ka arete nou. Nou pa oblije fè bagay avèk fanm nan sou kabann tout lasent jounen. Nou ka deside fè bagay avè l nan yon pak. Men fò lapolis pa jwenn nou. Nou ka deside fè bagay avèk mennaj nou oubyen madanm nou. Pa, li pa oblije mennaj nou, men nou ka oblije fè bagay, nou ka deside fè bagay avèk madanm ou pandan w nan yon bal, w al pipi. Sa ap fè l sonje w pou jiskaske l mouri. Paske nèg ki te avan w yo gen dwa pa t janm fè sa. Nèg ki aprè w yo gen dwa p ap janm fè sa. Donk la, l ap sonje w. Madanm ou gen dwa ap fè manje nan kwizin nan, ou annik just leve, leve ti rad ki sou li a oubyen ou desann ti pantalon ki sou li a, pandan l sou chodyè a l ap brase a epi w ap brase l. On nèg gen dwa pa t janm gen enspirasyon fè sa, men se li k ap fè madanm ou oubyen mennaj ou sonje w. Pandan w pa la pandan semèn nan, li gen dwa ta anvi al jwenn yon lòt nèg. Li jwenn okazyon pou l al jwenn yon lòt nèg, men l di, ah, ah, Leduc te fè m sa, oh. Li rimine l, kòmsi nan langaj animal lan, li rimine sa w te fè a, epi li remonte nan tèt li, epi l satisfè. Imajine w si w pa t fè l. Donk, ou voye l al jwenn yon lòt nèg. Donk, chak fwa nou gen okazyon pou nou fè yon bagay ki pou gate mennaj ou, pou gate madanm nou, fè l. Paske sa w pa fè jodi an, ou ka regrèt ke w pa t fè l paske l pral jwenn yon lòt nèg k ap fè l. Pa egzanp, gen de nèg k ap di m p ap fè bagay madanm mwen di. Foutèz. Ou wè si w kite li fè yon pa chat, l al jwenn yon lòt nèg ki fè bagay avè l di, ou riske wè ke pandan 20 tan l ap fè bagay sou ou, pandan ou menm ou pa janm ka satisfè l, paske l ap jwenn yon bagay ke w pa janm ba li. Se sa k fè dèfwa fò n pale. Kominikasyon ekstrèmeman enpòtan. Pa kite l touye w sa l ap jwenn ka yon lòt nèg ke w pa t janm ba li. Dèfwa poze kesyon, aprann. Aprann, poze kesyon. Kominike. La communication c'est la clé. Poze kesyon. Aprann chèche konnen pandan w kouche avèk mennaj ou a, pa tou dòmi, pa pandan w kouche a madanm ou, pa tou dòmi pandan w fin fè bagay avè l. Mande l èske l te bon. Mande èske pozisyon sa a te bon. Dèfwa, ba l opòtinite pou se li k chwazi kisa l vle tou. Ou pa oblije ap oprese l oubyen ap presire l avèk sa ou menm ou vle ba li a tou. Dèfwa, ba l okazyon pou l chwazi kisa l vle. Fè kè l kontan. M pa nèg ki pi macho a, men m tèlman tande, m tèlman aprann, men m ka pataje sa avè nou. Les voix intéressantes de Jay Beatz et de Misty Jean. N ap reyalize ke Jay Beatz se youn nan nèg ki bay chans, menm jan avèk yon ekip lòt nèg nan show business lan. Jay Beatz se petèt youn nan nèg ki bay anpil chans avèk fanm nan biznis lan. Misye fè anpil duo avèk medam yo, misye fè duo avèk medam yo anpil. E nou kapab site pa egzanp Misty Jean, nou kapab site Darline Desca. Dayè, misye se youn nan nèg ki blow up Darline Desca avèk dènye mizik ke l te fè avèk Darline Desca. E misye fè mizik avèk Rutshelle, misye fè mizik avèk anpil medam yo. E n ap reyalize tout moun, prèske tout medam ke misye fè mizik avè yo, misye just mete medam yo nan yon pozisyon ase enteresan. Donk, la m panse ke se yon pwen fò pou Jay Beatz, li fè mizik avèk Blondedy Ferdinand. E se Jay Beatz ki fè ke nou genyen Blondedy Ferdinand jodi an ki ap ba nou mizik, k ap fè mizik ki dayè ki anonse ke li gen yon albòm ki gen pou soti. Bon, èske albòm nan gentan jwenn yon tit? Paske li te anonse ke albòm nan ta sipoze gen yon tit, men se nou ki pou ba l tit lan. Donk, m panse ke Jay Beatz se petèt youn nan nèg ki gen potansyalite sa pou l vann de moun ke petèt souvan nou pa t menm imajine ki gen talan chante. Ok? E Misty Jean se petèt yon moun ki te fè tout sa l te gen pou l fè deja nan mizik. E paske li fè anpil bèl bagay. Men, n ap reyalize ke li remete Misty Jean anba pwojektè a ankò atravè mizik sa a. E se youn nan mizik ki petèt te genyen vrèman yon trè bon mesaj, menm jan m t ap pale de mesaj Mechanste a, ki se yon mesaj ke jodi an nou bezwen aprann de li pou nou reyalize ke lè nou gen moun nan relasyon nou, ofri l pi piti ke nou kapab ofri l pou nou evite ke l ale. Ok? Pou nou evite ke l ale, ofri l pi piti ke nou kapab ofri l. Ba l lanmou, ba l afeksyon, ba l tandrès, ba l tan, ba l atansyon, ba l kado, sòti avè l. Ti bagay sa yo se de ti bagay k ap make l. E pa kite yon fanm kite w, paske ou gen dwa anndan kay la avèk fanm nan. Li deside viv avè w pou 5, 10 an, men li kite w deja. E lè sa li di anpil pou w ap viv avèk yon moun anndan yon kay ki kite w deja. Li di. Li di. Pa kite sa rive nou paske nou ka pann tèt nou. Pa kite sa rive nou. Pou n ap viv anndan yon kay avèk yon moun ki kite nou. Paske nou just delese moun nan. Nou pa bay moun nan tan, nou pa ba l afeksyon, nou pa ba l kado, nou pa ba l lajan, nou pa ba l anyen. E nou pa fè ankenn pwojè a moun nan pou l konnen ke li la. On pwojè sou yon dire de 5, 10 an kapab kenbe l. Li akwoche avè l paske l ap konstwi l avè w. Tout sa yo se de bagay ki nan relasyon vle di yon ekip bagay. Donk, mesaj sa a, nan mizik sa a, vle di pou mwen menm yon ekip bagay. Pa kite yon moun ou nan yon relasyon avè l kite w, l al jwenn yon lòt, pandan ke ti bagay ke lòt moun pral ofri l lan, ou te ka ofri l plis ke sa. Evite neglijan, ok? Neglijans pa bon ditou. Ey, tande non! M gon bòn nouvèl pou ou. Èske w te konnen Addiction Media deside fete avè w? Apati premye janvye 2021, depi dat anivèsè w rive, Addiction Media pral fete avè w. Mè wi! Addiction Media pral fete avè w. Jis voye yon bèl foto w ak non w konplè sou imel sa a, addictionmedia@gmail.com, on jou avan anivèsè w rive. Epi y ap poste 10 premye moun ki te voye foto nan imel la sou Facebook, Twitter, Instagram ak YouTube. Pa bliye, Addiction Media se web media pa w la. N ap fete avè w. Les meilleures chansons haïtiennes, les meilleurs tubes, vous les écouterez sur Boost Radio. Boost Radio, la musicalité de votre vie, de votre vie, de votre vie.